Gad kot pon nèg sa yo sou lanmè, men se nèg vilaj k ap jete yo. Èske w konprann sa m vle di w la? Gad kot pon yo sou lanmè. Konprann? Nèg sa yo w ap gade la bon lò. Konprann? Nèg sa yo k ap bay pwoblèm nan, konprann? Ou konnen m p ap lage gwoup mwen an. Gen ti enfòmasyon yo fèk pran nèg sa yo la, ok. Bon bagay, tout moun ki panse operasyon an p ap fèt, l ap fèt. Èske w konprann? Fò twazyèm nan, konprann? Fò twazyèm nan gen lapè l, ok. Nan Vilaj de Dye la e toutalè. Men avan, fò m di e fò m di zanmi sa, pa gen pwoblèm, n ap gentan vin sou kesyon sa. Vilaj de Dye. Yo te bay 72 zè pou ke moun ki kòrèk anndan vilaj la kite vilaj la. Yè, mwen te pale avèk anpil moun ki nan vilaj yo. Gen moun ki kòmanse soti, men gen moun ki pa ka soti. Moun ki pa ka soti sa yo, kisa nou pral fè avè yo? Paske se de moun ki vle soti, se de moun ki sitiyasyon difisil pou yo anndan an, men yo di fò yo fè yon jan kanmenm pou yo soti. Ò, mesye, anpil nèg pa vle kite nèg sa yo soti. Oke? Li pa vle, yo pa vle moun yo soti. Operasyon lapolis pral mennen an, oubyen entèvansyon Leta ap fè nan vilaj la, li kuit deja. Ilèsivrè, jodi a, genyen yon machin, se yon pikòp, lapolis arete nan zòn nan. Men se yon nèg ki genyen ki fè gwo enpridans tou. Nan sa vilaj ye jodi a, pou gen yon nèg ki pran yon machin ou pral fè zòn sa a. Lapolis te entèsepte machin nan. Erezman pou okipan machin sa a, efektivman se yon randevou l te genyen avèk yon garajis pou ke l t al ranje yon bagay nan machin li. Lè yo gade kontak telefòn yo, yo gade lyen moun yo, yo wè ke se te kesyon garaj ki t ap regle vre. Lapolis lan gentan fen prè deja. Bandi yo, bò kote pa yo menm yo di yo pare tou. Men pandan yo pare, kòmanse gen sa yo rele defeksyon. Ti Lapli di ke gen plizyè moun ki sou lòt kote vin bay bakòp. E yo pale de plizyè zam ke yo gen. Efektivman, genyen demann ki te fèt nan dotre baz, men lòt nèg yo di yo pa ka vini, yo p ap ka vini paske yo pa vle viktim. Kout telefòn bay vre pou nèg jwenn ranfò paske jodi an la, Nèg vilaj pa ka soti avèk zam, menm si l vle soti l pa ka soti avèk zam. E Leta poko janm rive detèmine efektivman kisa l pral fè anndan vilaj. Nou ka remake genyen de materyèl, m wè yon bouldozè ke nèg yo ap prepare ki pou desann al nan vilaj. Èske y ap kraze tout Vilaj de Dye a? Èske y ap antre pou deloje bandi e pèmèt moun yo retounen? Leta pa defini estrateji l. Men kisa k eksplike 12 è bay e jodi a ankò poko gen operasyon ki mennen nan zòn sa a? Minis jistis lan mete on nòt deyò pou l di Ministè jistis ak sekirite piblik pran ak de ekspirasyon delè 72 è a ke CSPN nan te deside atravè on kominike minis jistis lan te rann piblik e on mesaj ke l te voye bay moun k ap viv nan Vilaj de Dye yo. Li te ba yo lè sa a pou l te pèmèt ke otorite yo kapab yo menm antre e deloje bandi yo. Gen de moun ki di ke Leta a li pè. Yo te di 72 zè, 72 zè a pase deja. W ap dakò, lè yo bay 72 zè a, kounye a ou pa ta ka imajine e panse 72 zè annik fini pou Leta oubyen lapolis debake. Yo gen estrateji pa yo. Nan sans sa, Ministè Sante Piblik ak Sekirite Piblik espere e kwè ke sitwayen ki panse yo onèt, y ap fè yon jan pou yo libere espas la. Sa ki vle di ke otorite piblik yo, a nenpòt ki moman, nenpòt lè, ka entèveni anndan vilaj la pou l deloje malfra sa yo ki pa sispann simen dèy nan fanmi ayisyèn nan. A bon entendeur, salut, Lucmane Delille, minis jistis ak sekirite piblik. Èske menm kote 72 zè a leta dwe anvayi? M pa konn ki estrateji nèg yo mete an plas, m pa konn sa y ap regle, men yo menm bò kote pa yo, yo sanse di yo pare. Nou pran desizyon isi a pou n pa bay espas avèk de nèg ki gen zam. Nou klè sou sa, n fòmèl. Men, mwen, m ta renmen mande Leta a, m ta renmen di Leta a, Leta, moun yo, jodi a, nèg ka zam pran yo an otaj. Yo pa ka soti. Nèg ak zam pran yo an otaj, yo pa ka soti. Èske w ap antre pou fè operasyon kanmenm, sa ka la ka wè l? Oubyen w ap bay on lòt delè ankò? Ou pa bezwen bay delè. Kèlkeswa lè w bay la, nèg ak zam yo p ap kite moun yo soti. Èske n pral konte plizyè kadav? Bon, nou konte plizyè kadav deja. Kit lapolis antre, ap genyen domaj kolatero. Kit lapolis pa antre, bandi ap toujou fon jan. Bandi ap toujou bay pwoblèm nan zòn nan. Di dyab bonjou l ap manje w, pa di l bonjou w ap manje l ap manje w. Animal nan mal nèt, ou pa ka fè wout pa bwa. Paske on ti gwoup moun anndan Vilaj de Dye, a zam nan men yo, pa ka anpeche 50 pousan nan popilasyon an pa ka fonksyone. Oubyen pa ka fonksyone byen. Paske lè zòn sa bloke, se 5 depateman ki an difikilte. Sidès, Sid, Nip, Grandans, yon gwo mòso nan Lwès, rejyon dè Palm, ki gen ladan l Gresye, Lewogàn, Tigwav, Gran Gwav. Men si n ap pran l tout zòn nan nèt, w ap pran Kafou, 2 gwo awondisman, Kafou avèk Lewogàn. Men nou pa ka kenbe konsa ankò. Kafou se yon gwo mòso, Mèje, Mèje Gresye, Lewogàn, Tigwav, Gran Gwav. Fòk gon bagay ki fèt. Mesye yo di yo menm yo pare. Pare pou fè kisa? Pou vin goumen? E pa vre. E pa vre. Antouka, mwen menm mwen kontinye mande anpil moun ki nan zòn nan, si w gen posiblite pou soti, soti. Paske Leta a p ap fè bak. Pou sa m wè, pou sa m tande, Leta a p ap fè bak. E l pa ka fè bak. Òganizasyon k ap brase lajan pou montre ke y anvi defann moun, si te gen yon Leta serye, gen menm de nèg ki swadizan nan òganizasyon k ap defann dwa moun ki te dwe dèyè bawo deja. Yo pa dèyè bawo, yo gon fasilite pou y ap pale. Moun sa yo gen plis pase 1 an depi y ap soufri sou kesyon zòn vilaj sa. Paske zòn vilaj la, se pa kòm ta di w vilaj la l bay pwoblèm sèlman. Sa vle di nèg ki di y ap defann dwa moun oubyen k ap monte de òganizasyon pou fè lajan sou do moun, mesye poze. Se paske lansyen komisè di gouvèneman, Ocnam Clamé Daméus, swa te pran presyon oubyen te tande de moun ki ap ba l pawòl, ki fè ke gen de nèg nan òganizasyon dwa moun ki nan lari toujou. Se paske se yon peyi tèt anba jisteman. Se paske gen yon bann moun tèt anba anndan peyi a ki fè ke nou ka gen nenpòt moun kòm pwotektè di sitwayen. Boukante lapawòl. Paske lè nèg a di l se pwotektè di sitwayen, men sa pa anpeche ke te gen de peryòd li te konn fè tout kalite lòbèy, tout kalite dezòd. Kòm se yon peyi lòbèy, se yon peyi dezòd, n aksepte tout bagay. Men l pa ka kontinye konsa. Nou pral pale yon sijè ke m fini a sa wi. Men moun k anndan yo, mwen konn sa n ap sibi. M konn sa n ap pran. Anpil moun di ke yo oblije kite vilaj la san yo pa genyen, yo oblije kite avèk rad sou kò yo. Si leta pran de mezi, pran de responsablite l pou l rezoud pwoblèm nan, Paske pwoblèm sa l konsène tout moun e on gwo mòso anndan peyi a, le grand sud, cette histoire de village de Dieu et autres.